fè m mal, wi. M pa di m ap pran Kenny, men se pa jodi a. Se pa jodi a m ap pran l. Ou konprann? M espere w konprann sa m di w la. Sa vle di w poko gen dat? M pa di, m pa, m pa, m poko, e pa dat m poko genyen. E pa dat m poko genyen, men e pa jodi an l ap ye. Pou mwen menm ou rele m, mwen m panse e pote w di m pote l ba ou. Ou wè m tou vin avè l, m mache avè l, m panse e pote w di m pote l ba ou, epi m vin avè l. Paske se te randevou sa nou te gen. Paske. M ba l Kenny. Kòman w ye? Manman w. Ki manman sa? Papa m te toujou di m pa gen manman. Kisa? Papa m te toujou di m pa gen manman. Konsa papa w di w? E mwen k manman w. Ou gen manman. Kerline, se mwen k manman w. Ouff. Kijan w ye? Ou pa wont? Kounya la, lè w ap vin la pou mache bwè kleren nan tout, nan tout bouk lan lè w ap mache bwè kleren. Ou tou santi tafya w vin pote ban m siye papye. Kòm se nan separasyon dè byen w kanpe, pa gen pwoblèm. Lè m te fè, lè m te avè w, m te gen 3 ti bèf. Bagay, moun k ap fè elvaj la, kounye a vin gen 15 ti bèf. Nan 15 ti bèf la, m ap ba w 10 ti bèf. Apre sa, pou siyen, siyen, siyen. Kòman nan 15 ti bèf w ap ban m 10 ti bèf? E lòt ti bèf yo pou bay Astrid? Men, ti bèf m ap bay Astrid pa gen kado, Kerwina. Oh, oh, m pa konprann. Ti bèf m ap bay Astrid, se pou Astrid jwi ti bèf li, yo pa gen, bagay konsa pa antre ladan l. Ou mande separasyon dè byen, m ap ba w 10 ti bèf, sinon, bagay la ap grav. M pa konprann. Menm mwen m pa konprann tou non. An ba l siyen. Men madanm, siyen papye a. Men ou wè sa l fè la, ou wè e nan plas pou l al siyen. Tèlman li vin la tou, si w wè e nan plas kote pou siyen e nan l al siyen. Epi m tande siyen non, siyen, siyen, siyen. M p ap siyen papye a, pa tande. Ban m di nou, nan kisa nou mete m la mwen menm? Sa vle di ou pa vle 15, nan 15 ti bèf la m ap ba w 10 ti bèf. Nan 15 ou pa ka ban m 15, nan 15 ti bèf ou pa ka ban m 10. Epi ke Kerwina twò pale anpil. Ti bèf pa fè pati de separasyon dè byen. Ok. Ou mande separasyon dè byen, w ap pale de ti bèf. Sa w ap fè ti bèf ou a? Tout moun ka fè ti bèf. Tout moun ka fè ti bèf. Oh. Okipe l. Ti bèf. Enben. Nan ka sa. Ya, m ap tande w, ou mèt eksplike m. Oh! Valou. Sa vle di pou flanbe a la tout sa te gentan la tou? Kòman m pral, kòman m pral kidnape chat pou ou a? Ou pa konnen se yon polisye m ye? Men pou flanbe a tou, m pa ka fè nenpòt bagay. M di w m la pou ou vre. Koute m, koute m, ou di m. Non, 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 Valou, m p ap kapab, m p ap kapab. Non, m p ap ka fè l jan w di l lan. Alo? Alo? Shit. Kèt mesye. Yo, pou yon grenn flanbe menn. Kounye w ap di m pou m al. Shit. Bon kisa m pral fè nan ka sa? Kounya pou yon ti flanbe kounya la m al mennen Chad pou li pou m al kidnape Chad. konnen ou gen espri, gen bagay papa w di, w ap panse se vre. Men, manman w e pa rayi w li rayi w. Manman w renmen w anpil. M prè pou m korije tout erè m fè deja yo. Pou m pran swen w, pou m okipe w, pou m ba w lanmou maten, midi e swa, tout sa w te manke yo pou m ba ou yo. M prè pou m fè nenpòt bagay pou m ede w. Si w fè ennan kote kouzin papa w la, w p ap fè dezan la. M ap fè tout mwayen posib pou w viv menm kote avèk mwen. Pi devan, w a konprann. Mwen te renmen m pap ka rete non. Fòk m ale, ou konnen m kite timoun yo, yo pa gen moun avè yo. Fòk m ale. N ap pale? Pa gen pwoblèm. M ap rele w, m ap fè w konnen. Chimen enpekab. Si fanmi fanm se pwazon, fanmi gason pa epanye tou. Gen relasyon k te ka pi bèl, pi bon, men domaj gen ladan yo, fanmi konn mete twou. Gen relasyon k ta fè plis tan si fanmi pa t met bouch ladan l. Atann, chèche fanm sèlman ki anfòm ka fè w tonbe nan move ras. Chèche nèg sèlman pou bote ka fè w tonbe nan pederas. Nèg di fanmi fanm se pwazon, fanm di fanmi nèg se pwazon. Viv ak fanmi fanm nan menm kay, nenpòt sa w fè w pap gen rezon. Lè se pou lajan w yo renmen w, yo ka sèlman pran w pou vye pon. Gen nan fanmi fanm ou antre, ou ka santi lavi w ante. Manmi pa respekte w, sista pa respekte w, sèl sa m ka di w monchè jete w. Relasyon pa alabri, yo bay kouzin valè pase w. Se pa fanmi fanm yo sèlman m wè k reprezante pwazon. Gen fanmi gason fanm rantre, li pran nan nas tankou pwason. Valou, m manke konprann sa w ap di an, ou mèt alèz avè m. E pou kont mwen m ye nan machin nan la. Ah ok, bon m konprann sa w di m nan men si w ap pale avè m w ap pase akote, mete m klè. Oh kalite flanbe sa w fin ban m nan cheri a, ou konnen m prè pou tout sa w vle, ou mèt alèz avè m pa gen moun avè m nan machin nan la. Nèg louch la ap touye m, nèg louch la ap touye m mezanmi. Sa mè a gen la? Mezanmi nèg louch la ap touye m. Nèg louch la ban m di w, ban m di w. Ou pa konn tande. Men Eli, Eli. Madanm ou. Ou pa konn tande yo di w lè fanm gwòs, ou pa pran lòt fanm sou li nèg louch la. Men pa fanm pran non men m koze. E koze pa. Ou pa nan ou vin kole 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 ansanm avèk Se li menm ki di bal netwaye tenis mwen. Nèg louch la kite vakabon. Madanm sa genlè fè mal. Wè wè se pa men ale men ale. Watch lan tande. Mame men ale. Nèg louch la pa fè m fè move sa. E pa vre non mame e pa vre non. Nèg louch la pa fè m fè move sa. Kote e e e e e e e e pa pou jalou non. Mame wap depi ou kraze biznis lan timoun nan map manje nou. Mame men kounya la wap fin kraze biznis lan. Wap dim wap dim sa wap fè. Bon e. Mame map rele anmwey sou kont ou. Depi nan gwosès ou gentan fè fè move sa. Mame al lakay ou. Al lakay ou mwen mwen vin bay yo. Bon, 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 mame, mame, e bon kout sandal sa ou kò la m demoutre w pou. Si m pa te foutu kout bagay sa tande. Bon, bon, pre bon kout sandal sa m demoutre w pou ton djakite wata wata nan nan figi w. Mwen, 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 ou ansent, m pa m vle ba w kou menm. M vle ba w kou w ap fè estil. M gentan fè tansyon m moute la lakay ou. Ala, ala, ala. Sou moun. Dènye fwa nèg louch la pou fè l fè move san. Dènye fwa. Epi vye penbèch la kote l te soti. wòch de pen wi, k ap vini wi. Non, ou konn kijan w ap jere sa, si kounye a si n pa leve pye nou, nou tèlman nan pwoblèm, bon mwen m ap mache m ap pale pou kò m. Nan moman m bezwen w lan lè w chita nan call center nan yon travay ou pa janm vin kote m. M pa konprann ou menm non. Sa vle di ou kite m ou kite m nan dans lan pou kò m ma danse pou kò m. Se sa w kite m fè. Kòman pou m pa rele nan tèt ou a? Ou merite l wi. Ou pa kab di m pa rele nan tèt ou kin jere pwoblèm pwoblèm mwen se pwoblèm ou ye. Fòk fòk ou fòk ou la pou ede m jere pwoblèm nan. Pa vin di m anyen kin jere fòk ou la fòk ou fòk ou la pou pou pale avè m pou konn kisa n ap fè. Paske si m gen jij de pè nan mouda m kòman kiyèl fò m siyen papye a wi. Ou pa konn sa? Non si m pa rele sou ou ou konn sou kiyès m pral rele? Se ou k mete m nan tout pwoblèm sa la. Ou menm. Kòman pou m pa rele sou ou a? Pa fè m sa. Kounye a la m bezwen w m pa ka jwenn ou. M ap rele w talè. Oh, machin sa pèdi fren? Humm. Kerwina ki desizyon? Wouch madanm. Kerwina, zanmi w oubyen makrèl ou? Ki desizyon? Desizyon m nan kisa? Ou pap siyen papye divòs la, pa vre? Ah! Eskize m, m pat konn si se avè w m te marye a. E a don m marye, e pa avè w non. Wi ou non, pap siyen l? Ebyen met zam nan tèt mwen pou m siyen l limenna. Sa Kindjerry ye pou ou? Ou pa byen tande? Sa Kindjerry ye pou ou? Non mesye, nan sachè m pral mete. M pa bezwen sachè, on je gou konsa non, m pa bezwen sachè. Ma, lendi youn, madi youn, mèkredi youn, jedi youn, vandredi m a tounen la. 3 sa m pa met nan frijidè apre met nan microwave pou m di se manje sa bon bon. Yo di m gen byè, gen Guinness bò isi a. M ap jwenn bwason ayisyen. Bon, bon, mèsi anpil madam. Tann. Yo di m manje sa yo bon. Bò isi a rele foutbòl baza klèm. Ba resto. Manje yo bon?